Oh, li te sou moun. Sa k gen? Ou poko wè, donk, e pa kalòt mwen pou yo te ba yo ba pou yo. Non, mwen gentan konnen on pitit sou moun ou ye, tripotay la se ou, m gentan konnen w ap toujou ret nan tè, ou p ap janm grandi. Ole fanm. Yes. Dakò, men fanm nan pou l te ye, pou m di w byen. M pa, kòman fè sou moun konsa? Kòman fè, kòman fè sou moun? Se pa w koze. M te voye al koze yon bagay, m te voye al di w twò sou moun, pitit sou moun, kite sou moun. Pa menase m. Pa menase w, pa sa w ka fè m. Ou ka fè m yon bagay? Kisa m konnen an? Oh! Mwen, m p ap okipe w, ou an fòm chen, mwen m p ap okipe w. Mwen, ou moun tou moun ou ye, ou moun tou moun ou ye. E pa sou ou pa ka al koze, ou pa ka al koze. Non, ou gen rezon, e pa m di w gen rezon sou moun e kalapat. Wè, menm jan avè w. Yo, pa m pa la, ban m bò la, tande pitit sou moun. Wè, ou wè monte fanm. Yo, m bò la, m bò la. Wè, e radio 32 ou ye. Ou pi rèd pase radio 32. M konnen pitit sou moun, m ap montre w tande. M konnen konbinezon se ou te, e ou fè konbinezon. E kisa blodè fè m jodi a? Gade kouman kapitèn nan sa vin joure avè m. Mwen menm m pa ka sipòte bagay sa. M pap ka sipòte l. Wè yon sèl bagay m te ka fè nan moman sa, avè kè fè mal sa m te ka fè jodi a. Wè m te ka touye blonde jodi a paske mwen menm m pa ka sipòte bagay sa ankò. Mwen m pa ka sipòte. E pou sa, ban m fimen vè. Bonjou cheri. Sa gen la boubout? M pa konn pa kontan non avè w. Silvouplè cheri. Oh, ki mirak jodi a? Ou la jodi a? Oh. Kouman kouto a? Sa w fè kouto sa? Kouman? Sa w fè kouto sa? Ki kouto? Kòman sa fè kouto sa nan men w nan cheri? Kouto sa nan sa fè w ap fè l? On bagay m t ap sèvi avè l monchè. Ou pa wè e sa m t ap koupe? Pou m ta fè w m mete nan nèg bèl la, kisa ou panse la? Men cheri m pa wè sa vre, m pa wè w t ap koupe yon bagay la cheri, wè si m wè sa nan lakay ou kouto, wè sa kouto sa lakay nan men w cheri. Cheri ou pa t la, ou t wè m chita la, si w wè m ka fè m mete, ban m mete kouto a nan flègadèl la pou w pa ka panse lòt bagay cheri. Anben ok mon amour cheri, pa gen pwoblèm. Anben dakò. Waw. Sa w gen la cheri? Sa m te bezwen ba ou. Son pwoblèm mesye. Cheri! Mon amour. Pandan panse anpil. Tou sa bagay la Ok, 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 cheri, pa panse cheri. Oh, ou bliye jodi a se anivèsè nou? Ok, mon amour, jodi a se anivèsè w, waw. Mon amour cheri, gen bagay. Cheri, jodi a gen bagay ki pral fèt cheri. Sa pase pase byen mwen cheri. Ay cheri, ou kontan. M ta kontan di l konsa pou li bèl. Jodi a bò tripotay nan men cheri, wè jodi a, nou pral fè bèl fèt. M ap soti avè w, m pral montre w bèl bagay ki genyen. M pral montre w de se bagay ou potko janm konn wè. Ou konprann non? M pral yon kote nan rele nan remiz. Ou konprann non? Lè m pale w de remiz lan cheri, gade remiz lan gen tout non lè w rive la ou pral wè bagay mon amour cheri. Ou konprann non chouchou? A kilè cheri? Monchè cheri n ap soti avè 7 è. Tande moun ap monte ye li. 7 è? Yeah, 7 è cheri. Anbyen, i gentan 7 è, ban m met rad sou mwen. Ki bèl bebe sa vini? Mwen jwenn timoun sa, pitit zanmi m, mwen jwenn li nan lari a la, ka di. Mwen jwenn li nan manman l. Kounye ti zanmi m, li tèlman renmen m, m pa pwòp. Kèk li m pitit mwen. Tèlman renmen m, kounye a la m pral kote l ale, ou mèt ou gade, ou mèt chonje w, e mayo jòn nan. Mayo jòn nan, li vaz la. E li menm pou retire mwen avè l m ap sot. Wè, avè l m ap sot. Tande mon amour cheri. Ou konprann byen kanbye w, ou konprann non cheri. Byen dezòd. Pitit m gen yon bèl rad pou m mete sou mwen jodi a. Ah, m gentan, non, m gentan konnen mon amour cheri. Li pa mare w ap soti soti soti. Donk, ka vòlò nan menm non, mon amour cheri. Ah, men dakò, m ap met rad sou mwen monchè. Ah, men m ap mennen timoun nan ale. Ah, men dakò, m ap mete rad. Oh! Ah, ou gen zanmi enterese? M ap met rad sou mwen. Men nou fòk ti cheri. An jodi a e fèt ou le, m pa santi m fin bo. Wi, pitit m kontan jodi a, e pa tripotay ki ap fè m fache. Wè, toutan nou pa ka nan kont, nan kont, nan kont. Non, non. Li lè li tan pou sa chanje cheri. Wi, ban m met rad sou mwen. Fon ti vire, fon ti vire. Alèz manman. Wi, sa cheri, m ap vini tande cheri. Wi, ban m met rad sou mwen. An ok, ok, cheri. Ah, men dakò. Ban m mete timoun nan ale, cheri. Oh! Oh, bon tande m ap chante monchè, oh. Oh, sa k gen papa? Oh, te pou cho men. Bon tande m ap chante bagay, ou tande, ou tande m ap pale de Manni Fresh, oh. Ki bagay sa w ap fè la? Ou tande m ap pale de Manni Fresh la, ou tande, wè, depi anba m ap vini, ou tande se Manni Fresh, ou pa Manni Fresh, oh. Ebyen, sa w konnen k pase la? Sa k gen la? M konnen ou menm se yon nèg ki sitèlman gen anpil pwoblèm. Eh, ki pwoblèm? Pwoblèm e matematik yo ye. M vin wè lè petèt se ka kèk pwoblèm ki pote w ale. Ki pwoblèm? Blòdè ka gen pwoblèm. Yon sèl bagay yo, m vin la, m vin pale avè w frè m, e pa vin la non pandan m ap pase sou wout la la, m konnen lakay ou m ta prale la, m gen randevou lakay ou, pandan m sou wout la la mwen wè w, ou konprann non? Kèt, wa di genlè e Bondye tou papa, ou menm genlè, sa w ap sèvi? Di m non. Jezi? Anben, se pas, e paske menm m panse petèt ou ka pral nwi m lakay la ki fè. pou jis m poze m. Ah men si se pou mwen, si se pou mwen, blòdè, blòdè lari sa li menm li tout kote nan lari, ou konprann non? Gad jan m kwaze avè w, men sa k pase la m bezwen w menn. Ki pwoblèm ou konnen m gen la ekip mwen? M gen kouzen Anjin nan, k ap vin lakay mwen, ki bezwen konnen, ou konprann non? Oh, li bezwen pou mennen l lakay mwen, frè m. Fò w ka prete m kay ou a. E pou sa m bezwen, m te bezwen trè ijan, fò w ka prete m kay la, m pa konn, m pa konn jan w ap vle m, m gentan konnen w pa blòdè, m pa konnen, m ap tande w papa. Ban m di w. Oh, si m te konnen e te ou menm ki te nan bak la, m pa t ap vin achte non. Sa e vann m ap vann wi. M konnen vann w ap vann, pero m pa t konnen w te trèt konsa non. Oh, poukisa w ap di li trèt konsa? Ah, kounye a ou pa konnen poukisa m ap di w trèt konsa? Non, m pa konnen poukisa w ap di. Ah, ou bliye sa ou menm avèk tout makòmè w la te fè m lòt jou? Kisa m te fè w? Pa ka yon blòdè? Ki bagay ankò m te ka gen avè w? E paske ou pa ka di nou te bagay a blòdè, paske blòdè pa janm di si l te gen madanm. Kiyès ki ka di m konsa e pa kache w ap kache pou makomè w la? Non, m pa ka kache pou makomè m paske makomè m e mèt tèt li l ye, m pa ka kache pou li. M konn sa. Blòdè pa janm di nou si l te gen madanm. Paske ou pa, konsa tou ou pa ka di e trèt nou ye. Mwen, m pa nan jwe avè w pouki mwen, m pa gen anyen avè w. M pito kite rekalga m tou ale. Enben, ou mèt ale. Jan, si te pou jan ou ye a, m pa bezwen blòdè. Men ban m di w. Kijan w wè m ye? Talè, talè, kijan w wè m ye? Ey, ban m di w, tande, tande byen m ap di w. Ou bezwen kay mwen an? Wi. Men ban m di w, ou pa gen kay? Bon, e pa desepsyon m di w pou fè m non. E pa desepsyon pou malonèt m di w fè m. Ou konnen m gen kay gras a Dye. Mwen di w. E ke ou konnen mwen menm jan de bagay sa yo pa fonksyone ladan. Sa fè sa? Poukisa? Jan madanm nan alèz avè m, e jan madanm nan ap pran swen w, epi, epi, ban m di w, tande sa, tande sa, tande sa m ap di w. M ap tande w. Kòman ou fè konnen m pral asèpte pou w pran, pou di ke kouzen an Jin, pou w pral mennen l lakay la? Men m pa ka konprann ou. Epi demen lè madanm nan vin konnen pou jan m alèz avè l, m, e an di yon seri de bagay konsa. Kisa w pral di? Bon, sa k pase? Ban m di w, frè, e pa sa m di w, e pa kraze m di w kraze fwaye a, e pa kraze m di w kraze relasyon an, sa m di w la, mwen mande w sèvis, yo, li lè li tan pou blòdè, m mande w sèvis, èske w ka mwen sèvis la? Paske wè nonm pran nan cho a misye, paske fò m mennen misye lakay, kòman kèl fò w prete m li, ou wè sa m di w la, e frè m ou gentan ye deja. Yo, li lè li tan pou blòdè, tande papa. Retire gwo yanm sa nan ou menm. Non, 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 si te pou jan de blòdè sa yo, e pa, an se konsa blòdè ye, se konsa blòdè ye, e yo, tèlman, yo vin blòdè anpi yo gen sistèm moun sanwont la yo. Non. Se konsa blòdè a ye. Ou wè si w te fè yon ti goute blòdè ou pa t ap di m sanwont non sèl bagay di m ye. E sa w ka prete m ye? Silvouplè frè m, frè m, frè m papa. Tande sa m ap di w. E jis, e m pa renmen, m pa renmen e ap pale anpil nan lari. Ou konn sa k pase? M ap fè sa pou ou jodi a. Se sa m E apa n pap mouri kounya? Apa matlòt la pap mouri kounya? Pou m ta mouri? E, e, poukisa? Oh oh, kouman poukisa? Si w te ka fè boulèt ap pase pran m? Gèlè. M poko ka mouri non pitit, m jèn fanm toujou. Oh eh. Anbyen, n ap pran mari nou pa mouri wi pitit. Oh! Pap e ke ou pap di m nan mari m mache mari m. Nou tou e sa m ap mache fè. Oh, gèlè. Ou pat konnen blòdè se te mari? E menm si e te mari w te, m te voye envitasyon ba li. Ah! Kiyès ki ka di m pou sa e pa ou menm ki vole Non cheri, ban m di w pawòl. Ou wè si w pa vle mari w mache pran fanm, plase l, mare l, mete pye l nan yon chèn, paske m pat voye envitasyon ba mari w, m pat rele blòdè se li ki te vin lakay mwen vin M pa konnen kisa blòdè jwenn nan fanm chèch sa, gade stil mwen, gade fòm mwen, m pa konnen kisa blòdè jwenn nan mwen. Bon fè ou bezwen wè sa l wè nan fanm chèch sa pitit. Ou wè fanm chèch sa, se li k ap ba mari w love kounya. E paske li wè w twò gwo li di l rebikte, manje l manje twòp vyann. Anbyen sa w ap di m? Wi, e sa m ap di m. Tann, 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 tann. Apa nou ap fè bagay degare. Kisa w ap fè la? Tann, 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 tann. M ap fè sa pou ou jodi a. Epi apre sa, ou konn sa k pase? W ap fè kwa sou bouch ou. M ap tande w. Wi, w ap fè kwa sou bouch ou. E poul mwen ye, m ap fè kwa. E, ou konn lòt bagay? M gen sèlvès mwen nan Nebèl la, bagay mwen nan Nebèl la, m konnen se yon frekan w ye. Ou pral pou yo m wè se blòdè w ye. E non, m gen bagay nan Nebèl la, layite kò w. Ebyen, se la m avè w nou pral jwenn tande menn. Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt ap jwe an parabòl, m konprann tout sa w di m, e gran timoun mwen ye. M pap janm fè yon bagay konsa pou m al mennen moun lakay w m al di bagay pou mwen. Konnen w pap janm, oh, m blòdè sanwont vre, m pap janm fè sa. Jis se mande m mande w prete m ap parèt men kote m rete. M ap di kouzen men kote m rete. Ou konprann non? Men, ban m di w, lòt bagay. Tou pale misye, m pa swete m ap byen pase ak madanm mwen pou misye vin toke a pòt, ap vin di konsa wi. Non, sa pa ka fèt monchè, sa pa ka fèt. Ou konprann non? E si m rele misye nan telefòn, si m rele misye nan telefòn, misye ka vini. Ou konprann non? Bagay konsa pa ka fèt papa. Ou wè l pa ka fèt e mwen menm tou ou mennen misye lakay ou. E misye p ap janm, yo, misye ap konn kay la e mwen li tou frè m. Ou konprann non? Anben, pa gen pwoblèm menn. Fè sa, fè sa epi prese menn. M gen pou m sòti men m ap antre touswit menn. Anben, n ap pale, bagay konsa, leve, sa pase. 5 minit menn. Bon, o, o pa gen pwoblèm. E si pòt, e si pòt la ka ouvè? Hein? Pòt kay la ouvè. E, wi, m potko bay met kle nan pòt la. Antouka menn, jete w menn. Yo, frè. Efase w la menn, epi, ok. Li lè li tan pou blòdè voye an. Mwen si te pou jan blòdè sa, misye, nèg sa ap pran pòz blòdè, li pa ka, li pa ka jere menm madanm ni, li pa ka jere pitit la, pase grangou, l ap pran pòz blòdè, ti blada nan lari a. Mesye! Gad mwen nèg yo vin gon sistèm sanwont nan kò yo a. Bagay sa pa ka fèt menn. Li gen depi misye menn. Tann, tann, nou pa ka fè Tann, tann, m ap di nou pawòl. Sa nou gen pou fè, wè, la, nou gen pou pale rapid paske ou konnen nan travay mwen ye la, m ap di nou pawòl touswit. Sa nou gen pou fè, e pou fè yon bagay pou nou, pou nou site blòdè nan yon Mwen menm, bagay mwen m pa bezwen blòdè, li te mèt rete avè m. Mwen m pa bezwen, m pa bezwen. E pa manman pitit li ye, ou dwe rete avè l, mwen m pa bezwen. Tann, kite m pale non. Nou pa ka kite, nou pa ka, nou pa ka kite blòdè, ou, nou gen pou fè blòdè respekte fanm, sa nou ap fè la? Si w vle, ou ka fè l. Men mwen menm, m pa bezwen, m pa bezwen nan paj blòdè. Anbyen dakò, mwen menm m ap asepte pou blòdè ka aprann respekte fanm. Claro! Kounya nou ap pale. Wi, kounya nou ap pale. Mwen gade, nou, gade, e rekreasyon pou ki fè nou ansanm, tande. Kòm ou gen nimewo telefòn mwen, si w vle, wa rele m n ap pale. Wi, e sa nou gen pou fè. Kòmè, m tou ale. Pase m t ap pase. Ok, pase lakay ou. Frè banm kay la vre banm al dèyè bon kèt menn pou m tal dèyè frè a wi menn si m tal dèyè frè a l tap pi bon menn pou m misye kay la papa ay misye misye genlè panse vre m gen fanm ou konprann non misye gentan e pam li ye deja l paka ok misye ta vin kanmenm papa yon bèl jan al dèyè misye la kay la house la. Oh blòdè. Oh pa fèm ka sak gen. Oh Ah ou konnen pa fèm ka sak gen papa. Yo sak gen mafya di non. Yo papa m tap pale m te. Ou menm m tap chache la wi. Mwen tap chache? Wi. M te di w m pat gen fanm bagay m te di w bagay konsa li wè chak jou ou toujou wè m la. A men sa se kay mwen li ye m pat vle m pat janm vle di w sa epi m pral montre w m te di m gen fanm m pral montre w tande papa. Non non m pral montre w tout bagay tande papa. Ay house mwen. Oh, sa e kay. Yeah man, men house mwen. Oh, ou viv byen wi. Yo pa fè m ka wè nan lari a gon bann tripotay. Gade. Non men yo di m ou gen madanm. Yo, anben e sa sèlman, yo veye afè moun menm. Yo pa, yo wè ban m di w. Ou ka f twalèt la depi w wè yo, depi w ka leve, leve. Si w pa ka leve, ret sou li la. Pèp ayisyen e konsa, depi yo wè yo pale, yo pa wè yo pale. Ou konprann non? A di mwen men kòman m vle ba w prèv la, m vle fè w wè tout bagay nèt papa. Ou wè sa e lakay mwen papa, ou konprann non? La e tou, m pa konnen menn, ban m ba w ti van pase van, ou konprann non frè m? A di la e tou. Ti van, ti van. M pap tèlman mize tou. Non, non, non monchè, sa ki la ou pa poze papa. Ban m di w m gen ti bagay bwè nan frizè a la tout bagay, ou konprann non, wè sa e frizè m bay, ou konprann non, m gen bagay bwè la. M anfòm, m anfòm. Non, fò bwè. Non, m anfòm. Ah, fò bwè monchè. M anfòm, m anfòm, m anfòm. Ou gen la bagay men ti mongo m tap ba ou bagay. Non, poze. Ban m ti dlo, ban m ti dlo fre. Ah bon. Wi, ban m ti dlo. Sa se ou menm papa, e sa w vle? Se ti dlo fre w vle papa, ou konprann non? A di mwen m ap ba w ti sak dlo fre bagay, ou konprann non? A di la, ou konprann yo. Patnè m ou ye e ou gentan black mwen deja menn. Anfen ba yo kite pèp ayisyen konsa wi papa. Yo wè yo pale menn. Yo toujou bezwen gate relasyon moun menn. Non men. Depi yo wè moun ap byen viv papa. Mwen m pale sak pale nan lari tou. Non, pandan ou menm papa banm de gason gentan ye deja fò ta sipòte tou. Lè yo di w yon bagay. Ok lè yo di w yon bagay menn. Pandan lè yo di w bagay la pou moun fò ka kwè nan tèt ou tou. Pandan se wap di ah blòdè to ekip mwen menn. Èske w pa konprann menn? Yo pèp ayisyen konsa l ye papa wè gen defwa menn shit. Yo. Santi m pa sipoze fè nan nasyon sa menm. Yo tripotay twòp menn. Yo toujou vle gate relasyon moun papa ou konprann non papa. Yo ekip mwen yo konnen e black pam ye pa fèm ka. Atis la papa fòk toujou travay papa. Ou gen mizik tap bat moun papa fò pa neglije travay sou mouvman menm non papa. Map toujou travay, map toujou travay. Yo sa ki gen papa se kisa w wè? Bon pale pale pou kò w pale pou kò w. Ah mwen ou pa gen madanm? Pale pou kò w. Mwen ou pa gen madanm. Mwen fè manje, mwen fè tout afè m nèt la menn. Mwen fè tout afè m. Kay la twò pwòp. Gen de fanm ki vin netwaye kay la pou ou wi. Non. Pandan se m ap gen gason m ye monchè. Fanm pa ta ka vin netwaye. Fanm pa kapab vin netwaye mwen. M ka gon ti zanmi menn. Men e pa fanm, e pa madanm mwen. Men sa m panse tou, m ka, m panse moun yo yo ka wè w ak kèk zanmi nan lari a yo panse madanm ou. E pa, e sa yo genyen frè, e pa sa yo genyen. Paske yo pale twòp, yo pale E sa yo genyen zanmi m. E sa yo genyen frè m depi. Menm ji a prese fè glas tou papa. M pa tèlman bwè. Ah m wè sa. M pa tèlman bwè. Men antouka m pral rive kot yon zanmi m la ou konnen. Ah men pa gen cho non. E si w wè verite a. Ou wè tèlman ekip mwen menm mouton m bwè rès dlo a wè mouton. Ah ou konnen blòdè m ou ye. Sa k gen la. Toutan. M pral rive kot yon zanmi m anba ou konnen. Ah men frè, men respè a wi frè m. Respè. Yo good love wi papa. Ok. Kèt. Ey kay kay pa pou mwen m di kay pou mwen men kaka. M pran nan cho. E la, m fout bon sou li kanmenm. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa k gen nan vye bout kay la la? Ou pa wè, ou pa wè kòman w chita? Monchè frè, sa k gen la? Fò ta di kay la, fò ta di kay, vye bout kay la se pou ou li ye. Yo, monchè, bon m di w, ou konnen, m te wè w nan lari men jis m t ap gade ti entènèt la, bagay, ou konn fè kouzen te vin la men m t ap gade ti entènèt la, bagay ta tèlman la, m te oblije ap jwe ti jwèt mwen. Anben non, jan w alèz ou kouche la, bagay se lakay ou. Kounye a, kounye a, L ap pran se lakay, se lakay ou ye vre pase gade kòman w ye. Sa fè sa, lakay ou ye. Frè, bon bon m di w, e frè m ou deja ye deja men. Sa pase. Non men m sou, m yon ti jan swe la bagay. Tann m ap vin sou ou. Anben. M ap vin sou ou. E bagay sa fè cho nan pye m, m ap vin sou ou. Anben ok, pa gen pwoblèm monchè. Se yon nèg dwòl misye. Se yon bann kilè misye ap blòdè pou mwen. Misye poko, oh, kèt si misye ka blòdè depi monchè se mwen li kanmenm. Misye yon gwo yanm menm. Konprann non menm. Sa blòdè menm menm menm. Kèt, sa son pwoblèm mesye. Djab. Gade lè m pa pran pa, lè m pran pa avèk gwo yanm menm. Wi menn, pale m non, sa k gen la, sa k gen la menm? Yo, nèg poze menn, nèg yo, nèg poze menn. Yo, sa k pase, chita non, chita non papa. Sa gen la menm? A yo. Chita m pale avè w. E mwen, fò, m pa konprann menn, m pa konprann. Pale m, pale m, pale m de ou, sa k ap pase menm? Sa l nan frizè l. Èske. Hein, sa k ap pase menm? Pale m, pale m, pale m de ou, m bezwen konprann menn. Pase. Mwen menm, fason wap viv la menm. Frizè sa e pou mwen m te di l ye. Fason, men wi m konn sa. M konnen sa. M konn se mès ou sa. E bon sèl la sou pran. M konn se mès ou sa. Bon ou fin bwè deja m bon. M poko bwè non, m pako bwè dlo, m pa bwè dlo sèlman m bay kòk. M pa bwè la monchè, m pa bwè. Anben, anben, lè m fin bwè gade wap bwè tou. Ou gade tout kote w met ji a. Bon m bwè sak, bon m bwè sak, m pa bwè nan ji a papa. Gade kote w met ji a. M pa bwè nan ji a monchè, sa m gen a misye mesye oh. M pa bwè nan ji a. Banm di w men. Bon, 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 bon bwè sa. Yo. Banm di w. Wè vè sa, sa e pou mwen li kounya, wap pran vè paw. Sa e pou mwen li. E sistèm sa m di w blòdè yo. Se sistèm sa mwen menm pou viv tankou jan wap viv la di ke blòdè. M ap tande w, m ap pale, m ap tande w, m ap ba w repons. Banm di w menm. Kòman w santi w menm? Lè w ap fè jan de bagay sa yo a epi. M pa vòlè non, m ap vòlè la e m ap kase kay moun. Wi, wi, tande sa m ap di w, tande sa m ap di w. Oh, kijan w. Se sa k fè m avè w nou pap kase. Pale avè m byen. Banm di w. Kòman w santi w menm? Pou madanm ou, pitit ou ap soufri menm. Kijan y ap soufri? Epi w ap pran pòz ti blabla konsa. Y ap soufri malad, yo talè yo malad. Y ap soufri, oh wi y ap soufri vre nan maladi kowona. Kowonaviris. Yo menm, ou konn sa k pase? Wi. E fi a pale avè m avan yè. Men fò w kite sanwont menm. Ou dwe achte e gade. Fi a di m sandal ti pitit la, sandal pitit la kase. Fi a pa menm fè kòlè m pa ba w, m pa ba l ankò. Non, mwen m ap mwen menm sa k laverite a ou konnen kòman m fè. Ou konnen kòman m fè. Ou konnen. Monchè, ban m di w ti pawòl pandan w pale la, ou di konsa fi a, ekip mwen. Kisa k pase? Kouzen vin la, m di sa e lakay mwen. Mwen di misye sa lakay mwen, mwen di misye sa se frizè m. Yon bon mwen si nèt m pale avè w. M di misye l ka bwè nenpòt bagay. Men Bondye, mwen di Bondye è gran. Lè m di w Bondye è gran, mwen di se lòt bagay. Sa k pase? Lè m di kouzen layite li menm, li di non, mwen poze, mwen ban m yon ti dlo pito. Men se nan kè m, kè m ouvri. Paske m panse kouzen se yon rafine li ye. Li t ap vin la dèske l konnen mwen, li t ap bwè tout bagay. Oh non. Ban m di w, ou konn sa k pase menm? E kòm mwen te di w, s on premye fra e s on dezyèm fra, fè kwa sou bouch ou menm. Ou konn sa m di w? Gen moun ki fè kwa sou bouch tande. Fè kwa sou bouch ou. Frè mwen ye, frè mwen ye deja. Non, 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 ou konnen mwen menm, jan de bagay sa yo m pa sitire yo bò kote m. Ki jan de bagay yo ye? E pa sou pa pase blòdè, m deja di w sa, retire sang gouwèm sa nan ou. Sa nan ou a, retire l nan ou. Si te pou jan de blòdè sa yo. Monchè, e ou m t ap, Bondye fè m t ap tann ou, te tann m t ap tann ou. Bagay konsa yo. Yo menm. Gran frè e frè m ou ye map di w mèsi paske on bon bagay ou fè m. Bon kòman li fè sanwont konsa menm? Se konsa, se sa, se sa Bon, ale frè, respè m ale non sa. Lè w blòdè wap konprann. On jou ou gen pou blòdè retire sang boyòm sa, retire sang deyò a nan ou. Si te pou jan de blòdè sa yo menm, wè efase w la menm, wè wè efase w la menm. Si te pou waw. E frè m ou ye kòm ke fò m ba w respè m yo. Yo, respè. Yo menm efase w la menm. Ah, si w vle gwo yanm ou ye. On nèg andeyò ye. Gade. Ah. Mesye, nèg la tout sa w, tout sa w fè pou nèg la, ou bay konsèy, yon seri de bagay, misye menm jan. Nèg la gon madanm a yon pitit, menm swen madanm nan, menm men pitit la pye atè. Fi a di m konsa fòk m achte yon sandal bay pitit la. Misye ap pran pòz ti blada, mennen kouzen la, bagay sesi sela. Sa yo, sa yo pa fè sans menm. Ou konn sa m ap fè? M ap kite zòn nan pou misye pou m pa wè fi a jan fi a ap pase mizè. Se sa m ap fè. M ap kite zòn nan men. Bagay sa pa ka konsa. Ya. Ba m wale sista pou m ka di w sa m t ap di w la. Alò, poutèt ou wè m wè lò, pa kwè se zanmi nou ye non. M vin rele w pou m ka ba w enfòmasyon sou blòdè. I di m konsa, nou ap sòti jodi a a 7 è. I di m konsa nan, sista? E, eskize wi, i te di m konsa, e, kote i t ap mennen m al manje, i te di m konsa rele Remiz. Ou konn bò sa? Wi, ou konn bò sa? Anben dakò, a 7 è. Anben dakò, ou konnen pa gen pwoblèm pou sa. Nou ap fè l respekte. Mwen m pa rekonèt ou. Woy. Se, oh. Ange, cheri, kòman ou ye? Ou gen zanmi w isi a? Ah, ou stop, stop, stop. Ou sonje ou ban m kalòt deja, ban m bon ti bebe. Cheri, ou ban m kalòt deja, m pa fache. Dan yon lòt ou ye la. Non, ou ban m kalòt deja, m pa fache. Dan yon lòt ou ye la. Apre sa, bèt la konn mòde. Ah, m pa nan diskisyon, w ap chita? Bon, m p ap chita, mon amour, m p ap chita la. Pran chèz. Ban m pran. Sonje cheri, mwen pou di w, kote w vin la cheri? Oh. Vin ban m yon lòt pwaz. Doudou sa. Pran bon pale m ap doudou sa. M ap tande w. M pa sou pran pawòl. Vini ak yon bon esplikasyon. Afè, epi m pa bezwen lòt esplikasyon non. Di m kilè ou t ap di m ou gen madanm. Sèl sa m bezwen konnen. Mon amour, sa pase cheri? Ou wè la, mwen vini m pa vin sou diskisyon chouchou. Paske bagay yo tèlman anpil nan men m la, bagay yo twòp nan men m la cheri. Sa twòp. Ay pandan bagay yo twòp nan men m la, ou konprann non? Paske ou konnen mwen te gen pou m sòti, ou pa t konnen. Se yon lòt gwo bagay m vin di w la. Ay kalòt te ban mwen an, sa pa may. M pa may a sa. Yo di w nan lanmou dwe toujou gen sa. Ou konprann non? Aprann sa. Mwen reze moun m soufri pou ou. Ay mwen piti sou moun, son piti tèlman sou moun. Ay piti bagay piti tou banm pwoblèm. Mwen reziye m a bagay piti a ou menm kounya mon amour chéri konsa pase la. Ou tounen avèk bagay piti sa. Wi piti son pwoblèm li ye. Piti son sou moun. Piti sa son pwoblèm li ye. Mwen mwen piti mwen menm se kanma mouri. Kanma mouri mwen menm. Piti sa sot nan kè m. A vle di ou vle di men pitit di m ou gen madanm. Epi manti. M pa di w anyen, m pa Manti. M pa di w anyen, m pa vin fè zen. Non. Cheri, m ap pati. M ap pati. Wi m ap pati. M ap pati. Ou wè sa m ap pati? Ou menm, m mete w nan tèt lis. Ou konprann non cheri? M mete w nan tèt lis mon amour. Sa di ou menm, ou se ou kounye a w fin gen madanm. Ase m ap pati la, demen se menm m pral regle bagay yo, mete pou m soti ansanm avè w. Ban m poze w yon kesyon. Wi, m ap tande w cheri. Kòm ou di se tripotay, m bezwen konnen nan bouch ou wi o non, èske w gen madanm? Mwen madanm? Cheri, lè m ap pati avè w, èske m gen madanm? Lè m ap pati w èske m gen madanm? M gen pou m pale avè w tou cheri, n ap pale tout bagay, ou gen pou konn tout verite. Ok. Wi, m ap tande w mon amour. Pale. Kilè w t ap di m ou gen frè? Mon amour chéri, tout bagay, tout bagay sa w gen tan. Tout bagay sa w gen lè. Èske w pa gen yon frè w rele Tiko? Wi, Tiko e gran frè m. Tiko e gran frè m, m pa ba w manti Tiko gran frè m li ye. Ah, yo byen ba ou wi. Ou wè antèn mwen wo. Kèt. Antèn mwen wo anpil. Cheri, ou pa di m anyen chouchou. Èske w disponib pou soti avè m? Pou m pale avè w. Ou bezwen soti avè m? Wi mon amour. Tout tan ou toujou ap banm randevou ou pa janm Mon amour. Ou toujou gon lòt pwoblèm. Cheri, m vle soti avè w. Kilè? N ap soti avè, bon, n ap soti a 8 è. A men, m ap chwazi kote a. Chwazi kote a, m pa nan. Ou konnen m pa janm al nan remiz. Nan remiz la. Wi. Nan remiz. E kòm ou envite m, si se vre w ap mennen m, m ta renmen al la. Linèt. Nan remiz lan? Wi. Oh, kisa w genyen? Non, m pa gen anyen mwen. Sa m ta chè. Non, m wè w repete remiz lan plizyè fwa, tankou Non, m pa pale avè w cheri. Sa wè m pa ka gen anyen. Sa fè sa, m pa ka gen. Cheri, m p ap ba w manti non. Antre lakay ou tèlman dezòd, tèlman bèl. M p ap ba w manti. Mon amour cheri, bon remiz la, remiz la bèl anpil vre. Ou chwazi bèl kote, men remiz la anpil tou. Remiz la anpil, remiz la anpil vre. Pa manti. Men di m non, wi o non? Ou wè nan remiz, ou ka fè nenpòt, gade, ou ka fè nenpòt 50 resepsyon. Chak kote pa, tout kote son moun diferan. Pa mal mon amour chéri. Ok. E, abe a 8 è ou dakò? Men, m ap tann ou a 8 è. Bon. Men m ap di w sa, dènye manti pou ban mwen. Bon, pa gen manti, m pa ka ba w manti ankò mon amour chéri. Dènye manti. M ta swete sa. Lè 8 è pou w ban m pawòl. Wè, m ap di w sa, kèt. Lè anbasad la rive mon amour. Lè anbasad la rive. Wi, lè a rive mon mwen. Oh lè a rive vre wi chouchou mezanmi pwoblèm mezanmi pou sa pale cheri dim non cheri cheri mwen cheri ou fout mwen kalòt mwen pou di wè figi a tèlman oh cheri pa fèm sa ankò E paske pa pran chans si m pat renmen w m tap pa pran chans leve men nan figi gason non non pa pran chans leve men nan figi gason tande sa m di w la Desann dwèt ou tande ou konprann non Desann dwèt ou An sa on nèg ka touye w Touye m devan rezon m nan On ti fanm gade bon bon ou pa menm gen gwo fanm ou pa fè m pa kraze w. Non m pa fè gason. Men lè w sou lanmou vre monchè. Ebyen mon amour cheri m pap ka rete non chouchou. M pap ka rete bebe. M ap tann ou a 8 è. Nan 8 è. Ou wè sa m di la chouchou. Bon 8 è, 8 è menm cheri. Ou konprann non? 8 è menm. Tande boubout. Mezanmi sa k pase cheri a? M byen. Ou konnen m ap vini cheri. Dakò. Gad kijan blòdè bay manti. Nèg la pral pati. Menm al, nèg la yon pon. Bon pa menm gen avyon menm. Li pral pati. Gad yon manti. Men se mwen sèl tou. Li ke li pral pati. Li konnen nan ki alyopò li pral pase a. M ap tann li. Oh, kijan w ye kouzen? Ay kouzen, ou pa rankontre ak blòdè? M pa wè l non, pale de blòdè lakay li a m sot la a wi. Lakay li ou soti? Wi, m te sot kay blòdè wi, l montre m kay li, m wè l pa gen madanm, li pa gen anyen. Okipe moun k ap pale nan lari tande, y ap di blòdè gen madanm, li pa gen madanm non, m sot lakay li a wi. Depi w vin di m sa, blòdè full ou manti. Ki manti sa? M antre anndan lakay li menm, chita sou mèb li, m layite, m konnen. Li ban m ji, li pa ban m ji, li ban m dlo. Manti. M mande l dlo, li ban m dlo. Kèl kay li prete? E lakay li wi. Bon tou kèl kay li prete? Bon lòt jou m te kwaze avè l nan menm ti kwen sa. Kounye a li resi antre avè m lòt bò a wi. Ban m di w, e pa mwen k ap di w? Wi. Ou wè li di w di ke li montre w yon kay, di ke li pa gen madanm, kèl kay li di w l prete? Paske blòdè wi gen madanm. Lè fini, ou wè si tèlman blòdè pa manti, konsa l vin di m la? Kisa l di w? Li pral pati. Ki wè l pral, l pral New York? Li di m li pral pati, li di ke oh m se premye nan lis la. Li di ke mwen. Ki alyopò? Men ayopò ouvè. Men alyopò, men si m kou bay touswit sa, li di ke e papye li pral ranje anbasad jodi a la. Li di ke talè konsa li gon randevou yon moun pou anbasad. M pa konnen, men antouka li pa gen madanm. Li pa gen madanm. Li pa gen madanm? Wi, li pa gen madanm. Enben, pita, prepare w nou pral soti. Li di m a 8 è, prepare w n ap soti anvan 8 è. M pral ba w prèv ke blòdè gen madanm. Bouke pran manto nan men blòdè. Oh, bon mwen konnen m ye la, m tale la rad m pral met sou mwen tou pou m al. Ebyen m pral benyen, antouka m pral benyen men m pa fin kwè non men. Ah, pa kwè, an w ap sezi wè sa. Ou pral benyen epi deyò soti, w al fè w pral chache yon kèk bagay. Ah yon rad m gen deyò a la wi m konnen m pral prann paske rad sa m pral met sou mwen lè fini. Koze sa toujou ap bay pwoblèm. Wouyy yon chalè. Mwen sa m pa renmen ret tann moun non. Gade tann dat li di m lap li prèske sot nan travay m chita la ap tann li pa janm vini. Li pran machin vini m ale kitel. Mwen sere l ankò. Bonswa Angie. Oh! Ou menm ou tout kote? Sa w fè bò isi a la? E pa bò m vin tann la wi. Non pa bò isi a travay? Ah epi gen lontan m pa wè l non depi lè m t al lakay li al pote l plent lan m pa wè l. E di m non, bon l kite w pou kò w nan lari a? Mwen menm pou te lenj la m ap bwose lari a. W ap bwose lari a? Ah bon e sa k te manke ankò. M konnen w entèlijan pitit pa menm di m sa menm. Ah bon, kounya ou kwè m Angie? Ah pitit! Ou konnen yo toujou, m konn toujou di timoun pa konn bay manti, men fwa sa m pa t ka kwè w, paske ou konnen ou te gen tap ban m pwoblèm, m pa t ka kwè w. Men pitit gade se vre. Men kounye a la m pa gen tèt non pou moun ap vin reklame m bagay sa yo. Bon m bezwen bliye bagay sa yo. E alè m te m tande tout diskisyon sa yo. M te wè w wi, bon sa t pou di m se pa konplo w te fè menm. Ki konplo Sandy? Oh. Sa pa menm bagay sa pa e sa m te di tou. Anben, mwen sonje m te di w m t ap. Sonje w lè a rive wi. Ah piti, ou toujou entelijan ou menm. Ah, trankil. Sa pou fè pito, konn sa pou fè? Ou pa ka chita la pou kò w pase mwen menm genlè m ap yon moun m ap tann, m genlè ap pran moto m prale. Al jwenn papa w pito. Sa byen jwe moun kay ou, ou pa bezwen pè. Fanm nan vin konsole. M pral. Tande, ok cheri. Ok cheri. W ap konsole m trankil. Wi cheri. Ou pa bezwen pè. Gade piti mezanmi ki l ap konsole. Wi. Ok cheri, wi. Bon, cheri, mwen yon bon cheri, gade byen frèm. Li bèl wi. Waw mon amour. Ay non cheri, m pa nan achte rad, m konn m gen anpil rad. Men non, men. Achte lòt bagay. Men ou konnen m ka pran tou cheri, fò w wè tout mon amour cheri. Non cheri, ou wè pou ta nan lòt bagay, mwen renmen bagay sa plis. Waw. Ay cheri, ou konnen ou fò, jodi an m kontan anpil. Ban m jan wè sa. Cheri, ou twò kontan. M pa kwè w kontan pase m. M pa kwè w kontan pase m, mon amour. Wi, ou Sa di ou son fi kèt. Cheri, cheri, ou pa son ou genlè pa wè. Vye cheri, gade byen. Cheri, gade w byen pou w wè. Kounya m pral kite yon mawozo pa yon moun. Cheri, gen nèg nan la pa konn sa w non. Imajine w kounya pou m gon fanm m pral kite nan lòt nèg ki pral fè l mwen. Non cheri, sa pa ka fèt. Ou konprann non? E mwen blòdè a. E mwen blòdè lari a, cheri, chouchou. E poutèt sa, cheri, n ap mache toujou wi, ou di w p ap antre la. Bon, depi w di w p ap antre la, Non, ann ale pito nan rad timoun yo. Waw! Wi, pou pitit la wè. Bèl anpil cheri. Mèsi wi. Waw! Waw! Cheri gade yon gwosè. Gade yon ti bagay. Wi. Waw! Cheri gade gade kanpe yon yo. Li ta bèl pou pitit la. An ti sa yo non timoun wi. Ou konnen mwen toujou cheri a ou konnen. Ba ou konn gade. Cheri gade yon ti fo gade sa sou li. Sa bon pou pitit la. Eh la bon. Wi. Kèt. Waw. Ay cheri pou sa timoun mwen non plis cheri. Ou kwè vre? Wi. Men cheri piga w pran lòt moun sou mwen, piga w pran cheri pa di sa. Cheri ban m di w, ban m fon love. Ou konnen manman w anpil cheri. Cheri, ou konn sa k pase cheri, n ap bat pou tout bagay yo bliye. N ap bat nou bliye nou diskisyon, ou konprann nou n ap mete yon lòt love nan kè nou, n ap mete yon lòt aksyon nan nou menm. Paske viv ban mwen chak jou n ap viv e diskisyon, n ap viv e pwoblèm, chouchou nou p ap bat bagay sa repwodui ankò. Ou konprann sa m di w mon amour? Paske yo di w lè w renmen yon moun, se pa fè kè l, e pa fè kè l, e pou w ap blese kè l toutan toutan. Depi w ap blese kè l toutan, li p ap renmen w ankò, mon amour chéri. Jounen jodi a sa fini. Se poutèt sa m soti ansanm avè w pou m ap vin montre w, retire kòm si se lanmou m vin montre w. Wi, wi. Bon, ok chouchou, n ap kontinye, nou al gade. M pa wè yo non, kote ou wè ou di yo ye? Bon m di w, madanm mwen te ban m enfòmasyon, li di men la y ap wè Anessa. Mwen m chache yo m pa wè yo. Pou di yo pa ta yon lòt kote pa deyò a. Ann gade deyò a pou m wè si nou ta wè yo, paske m pa wè yo. Nou chache la, nou pa wè yo. Gade, m se la madanm mwen rele, paske la madanm mwen di ke m. E li te gentan di m lè l ap vini ankò, m a wè l. Nou gade deyò a pou m wè. Ann gade deyò a. Cheri. Hein chouchou? Oh, avè yon sèl bagay malere te ka viv e avè lanmou. E yè sa nou nou de nou genyen. Oh cheri. Oh cheri, a mon amour, m viv m ap viv la. Gade bèl ti piscine chouchou. Hein, boubou, di m non cheri. Chak jou diskisyon, diskisyon mon amour. Ou konprann non? Chak jou diskisyon mon amour. Cheri pa toutan, ou konprann lè li tan. Hein boubou, cheri, wow, cheri, bon di. Cheri, jodi a m pa nan jou avè w. Jodi a, m bezwen rete avè mari m. M bezwen nan lanmou jodi a. Men ou konnen, men ou konnen, paske ou te gentan di m, m te menm bliye si se fèt fanm. E menm jodi a ou fè m konnen jodi a fèt, e pa fèt fanm non, fèt nou, fèt nou ni evan, mon amour. E sa fè la, jodi a la, m chwazi fè tout bagay sa, m soti ansanm avè w. Paske bon, gen bagay se ou pa bezwen, ou konprann non? Wè, m tèlman kontan jodi a, yo sa p ap janm bliye jodi a pitit. Mon amour, mon amour, ou kwè cheri a. E chouchou. Lanmou a gwo pou mwen jodi a. E madanm blòdè la yo, e vre mon amour cheri. Se boubout. Sa gen mon amour cheri, yon sèl bagay chouchou, tande, ou konprann non, pa kite moun ap fè w vye tèt gad dèyè, pa pran vye konsèy. Non, m pa pran konsèy sou moun cheri. Cheri, l ap bon pou ou, ou konprann non? Pase pa bliye talè kounye a fò gen nèg deyò, kounye a ou vin pa sanble m ankò. Nèg deyò, m poko rekonèt lòt nèg konsa. A men mon amour cheri, yon sèl bagay, kenbe pwomès ou, tande chouchou, kenbe pwomès ou, e ou wè blòdè. E ou konn wè blòdè gen love lakay li. Blòdè gen lanmou, ou konprann non? Pase bagay konsa lè depi yon fanm a blòdè, li pa ka pèdi batay. Ok mon amour. Cheri, oh Jezi. Fò je gad pou wè non. Oh, Bon, chouchou, lanmou pa m nan m pa ta renmen l pèdi. Mwen? M pa ta renmen l pèdi, cheri. Paske nou gentan gen timoun, chouchou. Wi. E pou bout. Sèl bagay mwen, jis m wè kounya la lanmou an ap fani. Mon chéri, Salut. Bonsoir. Bonsoir. Chéri, kòman w ye? Wi. Oh! Talè, kouman cheri? Woy. Sa w ansanm konsa? Ta. Di m yon pawòl non. Oh. Ah, m konprann, m konprann. Oh, pa fè m ka, sa gen pa fè m ka. Kòman pa fè m ka? Pa fè m ka. M pa nan salye w. Kèt. Talè, m konprann, sa gen, se ti dam k ap ranje papye a pou nou, cheri, pou nou. Kouman ti dam ki ap ranje papye a? Kisa w ap pale la? Talè, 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 kouman ti dam ki ap ranje papye a? Talè, m ap pale avè w. Talè, cheri, m pa bezwen fè bri. E pa ou travay nan ayewopò a? Non, m se madanm blodè. Paske l fèt rele m la, li di m konsa, nou te gen randevou, li te di m li pa ka vin chache m paske li gen yon moun k ap regle yon papye. M panse se ou menm paske e sa l te di m. Kisa k ap pase la? Kò l pa gratèl. Kisa, chita, kisa k ap pase m di w, kisa k ap pase? Talè, a kite m pale avè nou tou non, fò nou tande m tout. Kouman ki, kouman kite w pale avè m la? Eskize wi. Se lò blòdè a konprann. Lò blòdè a konprann. Wi. Cheri, ban m di w pawòl. M ap tande w, m ap tande w, ou mèt pale m ap tande w. Se la ayewopò a ye a? Wi, hein? Sa w di cheri? Ki ayewopò w ap pale a? Ou pa wè mwen mari nou, nou nan damou. Eskize m, e lak anbasad la. E lak anbasad la. Anbasad. Ban m pale avè w, ban m pale avè w, ban m pale avè w cheri, ban m pale avè w, ban m pale avè w byen. Ban m yon bon esplikasyon paske m pa ka konprann sa w di non. E, pa fè m ka konnen gason parèy mwen ye, n ap pale. Ban m di w. N ap pale non pale ak madanm yo. Pale kiyès fi sa? Kite m pale non. Non m pa fi. Kite m pale. Ou pa fi a? Ou se mennaj blòdè. Mennaj blòdè. E ou menm kiyès ou ye? M se madanm blòdè, m se manman pitit li tou. Di m non kisa k ap pase? Kiyès fi sa? Kite m pale. Kouman ki pou m kite w pale a? Pale non, pale vit. Pale vit. Ou fè m ap chache w. Ki e di m non, desann tèt ou kiyès fi sa? Bon, ban m pale avè nou. Kiyès fi sa m di w? Bon cheri wa kitem pale, kitem pale tou pou tande m poko konprann. Wi, Men men ban m di nou tande. Ban m yon bon esplikasyon paske mwen menm m pa pran bagay kokorat nan. Ok. Ok mon amour. Ban m yon bon esplikasyon. Kitem pale avè nou. Ou wè ou menm, ou wè ou menm, ou ki pou milyonèz. Ou wè ou menm, ou ki pou milyadèz. Ou kwè sa w ap di a? Wi. Se pa w ap di m la. Cheri, paske ou pa konnen. Ou konprann non? Ou menm gade papa. Lòt semèn w ap woule machin wi. Tande, ban m di w byen. Sa w ap di m. Sa di cheri, nou konn bagay la byen. Sa di, depi nou menm, m ap regle mannèv pou nou. Pou nou pou milyadèz, pou milyonèz. Ou konprann non cheri? Kounye a, ann ale non, m pe tande nou kounye a cheri. Nou nou ke nou tande nou tou. Kisa w pale m nan ba oh! Wè mwen menm, ban m di w, wè mwen menm, ou ban m twòp manti, m pa ka ba w manti sa. E ou wè ou di m w pati, e ki ayewopò? Cheri, ou pa kwè? Oh, m kwè paske renmen anbasad lò e lè w ap branche papye.